Mesye m yo di, medam ki fè kò yo, devan yo gen sant. Te gen yon ameriken m t ap gade, li di w li sòti ak yon fanm. Ameriken wi m di w, m pa di w ayisyèn. Kounye la, misye m ap tande, misye di w konsa li sòti ak yon fanm ki fè kò l. Gen lè yon black amerikèn parèy li. Yon black amerikèn parèy li. Li fè fi a monte rad sou li al fè wout li. Fi a etire rad sou li. Nèg la pa ka sipòte. Medam yo k fè kò yo a gen movèz odè. Oh! Jun, talè, talè, talè. Jun, kanpe, kanpe, kanpe nan tèt 30 lan la. Jun, retounen ankò, retounen. Oh! E tout dega sa l fè la? I swear to God yo gen movèz odè. Medam yo k fè kò yo, ki fè BBL, ki fè tummy tuck, ki fè mouda yo, ki fè tete yo, yo gen movèz odè. Men poukisa k fè yo gen movèz odè a? Yo pa pran swen yo pou yo netwaye kò yo, yo pa pran bon remèd. Ok? Si w moun ou panse se mal m ap pale w, m pa t voye w al fè kò, m pa konn konyen avè w. M ap pale daprè sa vakabon konn ap konyen nou di. M ap gade la, yè m tonbe sou yon bout videyo. Y ap di devan nou santi, tandiske nou fè mouda nou, nou fè vant nou, nou fè tete nou. Li fasil pou jwenn li vre. Paske vye medikaman y ap ba nou an, nou konn ki efè l fè nan lavi nou. Pandan ou wè y ap fè tout sa yo la, nou konn ki efè yo fè. Gade madanm ou doktè pou wè mouda l plat pase panyen pèsi. Nou toujou bezwen enprès sosyete. Nou panse fè kò, fè tete, se sa. Pye nou fen, ou pa ta di e bagèt legede. John kite bay sa. An nou fè yon lòt avanse. Nou pa pran swen kò nou. Lè nou leve le maten, brase zen, nou pa p ouvè de bò latchè nou pou nou lave l. Ou gen pou wè menm konnen nou pa konn kòman pou nou lave latchè nou. La gen odè vre, e pa bliye lè w wè w sot fè kò w, vye bagay yo ba w pou peze vant ou an, vin fè dlo a chita sou devan w. Piga nou griyen dan nou. E nou mesye m yo n ap ri la. Wè nou konn ap pran medam foko yo. E nou ankò kan n ap di yo devan yo pa gen bon sant. M konn ap kouche medam yo. M pa gen yon moun m byen avè l ki gen fo kò non. N ap vin griyen dan nou sou mwen mesye m yo. E vre jan n ap pale n ap ri a la e kòmsi m ta di nou e manti m ap fè. Bon e nou menm ki konn ap lage koze a nan lari. Pase lè w wè yo ba yo vye restrenè a, tout dlo a vin sòti vin rete devan yo. Nou pa konn wè se yon bagay ki nan bò vant yo y ap jwenn yo pou yo etire vye dlo. Nou pa konn wè sa? Nou fè kòmsi sa m ap di a e manti m ap fè. Nou pa konn wè y ap mete yon sak bò kote yo, yon toub, gen yon tou k rete tou ouvè. Pafwa nan mache prese yo pa ka tann kò yo geri pou yo fè yo wè yo gen yon fo mouda, yon fo nangèt, yon fo tete. Yo pa tann kò yo geri, yo pran lari. Sa vin fè rès bagay la ret nan yo menm vin kòmsi vin ap degaje pa devan yo. Piga nou panse mal m ap pale nou non. M pa t voye nou pou mwen. Menm lè m te pale nou mal, m te voye nou al fè kò nou. O o!